Antre la. Oh! Wala, wala, kote m ap vini? Ki la? Sa fè la, brother? Men, m ap rele w, men m pa janm ka jwenn ou non, men. E, ou rele m yè? Yè? Ah, ou wè kòl la epi tou pa retounen m kòl la, men. Monchè, men Gérald, sa k ap fèt, men? Oh, vin fre, papa. Apa w fre wouj? Sa k gen la? Yo, brother, sa fèt. Kote w ap bay la? M prale, m pral ka Jules. Ah, ou toujou pa la, misye? Nèg la Etazini. Sa lontan. Sa k ap fèt? Ay, menm non, men. Kòb la sou ou! Ou nan tchòk la, kòb la nan men w, men. Sa k ap fèt? Bon, nou ba mwen, men. Ban m chèk la, non, ban m ti bay, ban m ti bay. Nan, poze, poze, poze. Yo, sa w tande lanbren an, men? Kòman sa? Pa di m w ap fè dezòd lanbren an toujou, non, men. Kòman sa? Sa w ap tande non tout kote, wi. Ah, men. Yo, ban m di w yon bagay, men. Li lè li tan pou chanje, men. For real. Li lè pou chanje, men. Ou pa ka toujou kenbe menm sistèm nan. So sa vle di ou vle pou m la, pou nenpòt ti vakabon jan ou vle, vin ranse avè m menm. Ban m di w, men, respè a, jan w ap chache respè a, se pa konsa w jwenn li, men. Ou konprann? Ou dwe respekte moun epi moun ap respekte w, men. Li pa yon bagay difisil non, men. Ok, so sa vle di, de twa nèg ap ranse avè m, pou m al pran pwen m, pou m ap tire kout pwen. Non, e menm kout pwen, menm kout pwen, ou pa bezwen sa, ou pa bezwen kout pwen, ou pa bezwen zam, men. Gérald, ban m di w. M dakò konsèy la, men brother, m pa vle okenn nèg ranse avèk Joe. M pa nan rans sa. Dayè m granmoun, m pa ka nan goumen. Ban m ba w yon konsèy, men. E brother m ou ye, men, e frè m, gran frè m, men. Tande, tande sa. Tande, tande, tande. Ou pa la madanm mwen? Paske m wè sa w ap di m nan la, e sa madanm mwen ap di m, e kòmsi nou kominike mèt la. Joe, m pa bezwen pale a madanm ou pou m konn sa k ap pase, patnè m ou ye e m tande bri. E m konn kiyès ou ye, m konn depi kilè w ap aji konsa. Ok, Gérald, pale, m ap tande w, men. Brother, ban m di w, men. Gade yon bèl madanm ou gen. E ou pral gen yon bèl pitit. An, madanm mwen gentan di w bagay sa tou? Ban m di w, men. Ou konnen lanvi a, men. Yon pitit pa bezwen sèlman manman l pou l leve, men. E de, e nou de a. Imajine w, madanm ou fin fè pitit la, epi l pa menm konn papa l, men. Poukisa? Paske w ap viv yon vi bandi. Pa bliye bagay la di w, gen mòn dèyè mòn. Wè jan w ap aji, ou chimè, ou santi tout nèg pè w. E konsa gon nèg k ap rive sou ou. Ou p ap menm konn lè l rive non men. L ap rive so fast men. Brother, chanje vi a men. E patnè m ou ye m konn, depi nan high school, nou konn kòman nou t ap fè bagay bro. Gade mwen. M pran yon lòt direksyon. E imajine. Non, kounye a w ap fè kòb, fò di sa tou. Non, ou p ap fè kòb? Non, m ap defann mwen, men w ap fè gwo kòb, gwo tchòk. Brother, ban m di w, depi nan high school w ap fè kòb wi. Menm si kòb yo ti kòb, ou konprann, bagay ki pa nòmal, men kòb sa yo la toujou. Brother, chanje vi a men. M pa ta renmen wè mwen menm m ap achte vès pou e lan antèman m prale. Pito m pral nan maryaj tout patnè m yo men. N ap selebre men. Ou konprann? So, Men men sèl pwoblèm m genyen men, kankou m pa vle pou m ret nan zòn nan epi pou nèg wè m pa san kòb yo ka vin monte sou mwen nenpòt kilè men. Oubyen m kite zòn nan. Oubyen m pa bay sa ou va brother men. M prefere ke ou kite zòn nan. Paske jan m di w la, ou gon pitit ki pral fèt menn. Vi a w bezwen prepare l pou li menn. Ou konprann? Li pa, m pa ta renmen wè timoun nan ap grandi pou m ap vin wè madanm ou a pitit epi ou pa la menn. Pou l ap grandi san papa. E ou konn kòman l di menn. For a single mother man. Come on. You don't want that man. You just gotta change your life man. Chanje mòd vi sa menn. Ou konn sa k fè m, ou konn sa k fè m ap reflechi la? Ou pa konn pale konsa. Men, bon, m ap eseye. E yon bagay ki fasil. M ap eseye, brother, men mèsi pou konsèy la, men. Ou konprann? Monchè, se frè pa m ou ye, menm jan m te ka nan menm sitiyasyon an, epi se ou menm ki jwenn chans lan pou di m menm pawòl yo. Ou konprann? Men, piti sa, m bay leson an, ou konn jan m byen ak CJ. Ou konn depi nan high school nou ansanm. Misye ap ba nèg la presyon, m pa tap ka gade sa brother. M pa gen, CJ kòm se ti frè m menn. Ou konprann? Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa k bon menn. Si ke ou ta jwenn misye menn. Ou konprann? Ou bay tout ekskiz ou a misye menn. Ou konprann? Nou rekonsilye, l ap pi bon menn. Paske ou pa konn ki plan, ki sa l ap prepare pou ou menm. Ou konprann? Paske ou fin fè l sa. Yo toujou di w, kou kapon pi di. Ou konprann sa? Lè yon nèg pran kou, yon kou ki lach, li fè mal anpil. Ou konprann? So, eseye take care sa, man. Nou tout e grandi n ap grandi, ou konprann? N ap grandi, fòk nou chanje menm jan. Ou konprann? Bon, pi gwo pase w, wi. Ah, monchè. Pi gwo pase w, wi. Pa cho non, men. Ok, mèsi pou konsèy la, men. Ah, men pa gen pwoblèm, men. Kilè w prale? Non, mwen, like, lòt wikenn, wi, men. Ah, wè, men, n ap gentan bon bwè. Ou pa bwè ankò? Non, m bwè ti bagay, piti piti. Ah, men kòm m wè w deyò, w t ap met kò w, men. Wi, m ap lage, men. M ap pran w, wi. Mèsi pou konsèy la. Ah, men poze, poze, poze. Gérald, Gérald, toujou menm love la, frè. Bon bagay, wi. Poze. Alright. Enben, ok, men. Hey babe kòman w ye? Anfòm mwen mwen kòman e pou ou? Mwen depi maten w sòti ou pa janm antre. Oh on bagay ta bezwen yon patnè la wi. Oh m fini nan soti vre wi, m pral chache w kounya ok. Yeah m fin mete rad m chita ap tann ou, fè rapid. Ebyen map vini, bye. Yeah ebyen ok. Eskize m, se pa fòt mwen. M t ap pale avèk devan patnè m la. Pa gen pwoblèm. Ou pare pou ale? Ya, m ka ale konsa. Konsa w prale? Ya. Konsa w vle ale menm? Nou pa pale, wi. M konnen w di se ice cream nou pral achte. Men an non, ann ale, ann ale. Ale. Ban men. Madanm mwen bèl, fò ti mo. Gen bagay. Nèg yo pap konprann non. Oh madanm ou konnen m pa mache a rèd sou mwen pitit li fon fredi map sone ou pa janm reponn sa kap pranw la. Ou pa mache a rèd ou pa konnen e nan fredi ou ye la kounya. Ah kòman kòman ou ye la. Kò deja pa menm bon menm wap fè pès. Ebyen ou pa kab vin lakay mwen pou pa mete rad sou ou. Ah nan nan m just desann machin Si granmoun mwen an te la. Ah granmoun ou gentan abitye avèl deja reziye. E pa sa menm. Sa kap fèt la limenna? La pitit manke mouri. Ah ou toujou nan bagay manke mouri, mwen konn manke mouri. Ah m pa manke mouri la toujou. Mwen renmen sa manke mouri. But epi w fè mye sa ki konte wi. M fè mye se vre men monchè bagay lan pa dous. Ki sans ou menm? Ki sans bagay ye? Tande non, menm si w tande m malad fò m fè zen an wi kote m achte bagay la pou ou wi. Fè zòy ou menm. Kòman m fè zen an? Bon m pèdi premye a kounya pou m pa try pou m pran yon lòt oh oh. Sa w ap fè w pral fè tès la? Lè anndan l wi. Sa vle di a tout ou malad la ou pat bouda w achte tès gwosès la pou vin fè la vre Nana? M gen machin, m gen gaz, m gen klim, m gen 2 pye gras a Dye mèsi. Foli fyèl ou gen? E pa foli, premye a nou fè kò nou manje l nan men nou. Fò m pran yon lòt. Ben, kote li al nan chanm ou? Ann ale, ann ale. Cheri, sa w konnen k pase m lòt jou? Sa k pase w? Ou konnen kouzen Sidya yo rele Joe Time nan, misye kenbe m, misye rale zam sou mwen, di o wi, o si m panse m ka ba Sidye presyon nan vil la, o l ap tire m, misye rale mayo m, misye chifonnen mayo m. Misye frape zam nan tèt mwen menn. Se pa de fè mal sa fè mal non menn. Pou mwen, mwen pran twal wi. Pou moun ap frape m avè zam. O m tande o, se mwen ki Joe Time lan wi. E jou sa m pa gen anyen sou mwen cheri, m pa ka fè anyen menn. Misye kenbe m, misye prèske toufe m wi menn. Bagay la fè m mal menn. E ou menm sa w fè? Sa m ka fè cheri? Bon m di w m pa ka fè anyen, m di w zam mwen pa sou mwen. Sa m ka fè cheri? Sa w panse m ka fè? Se sa k fè m wè tout lotrejou ou nève, ou fache konsa. Se sa k fè w pa aji konsa anndan kay lan? Bagay sa pa fè m byen menm cheri, m pa aji byen menm, m pa bon menm, m pa bon menm, m pa bon menm. Sa fè m mal djo. O se mwen k kouzen Sidye a wi. O lè jou m panse m ka ba Sidye presyon nan vil la, o l ap tire m menn. Mwen wi. Men sa m t ap di a wi. Kisa? Men sa m t ap di a. Wouyy! Makomè! Fò m rele w makomè ankò depi kounya m rele w makomè. Kòmsi w kontan la tès lan pozitif la. Kòman m fè pa kontan? Ou konnen m fèk pèdi yon timoun, apèn bagay la gen 3 mwa ede m pou kounya m gentan gwòs met dèyè l ankò Nana. Ebyen pou te fèmen pye w, gad yon koze. M te voye w? Gade figi fanm nan k ap di pou m te fèmen. Non men èske m te voye w? Piga e nan ti koupe rekonsilyasyon m al fè a Sidye a non. Ou konnen yo k toujou pi dous pitit w konn jòj. Ladann menm ou pran. Ah! Si son tifi de pitit. Humm lap rele Sidjena. Si Djena, ki bagay moun andeyò ap banm sa la? Ki bagay si Djena sa w bay la la? No. M pa konn sa Si son ti fi li ye m gentan konnen l pral kale kò menm jan a manman Jezi. Fò m priye wi, fò m priye. Dayè l pap bon non. M pap ka gen 2 non. Li pap bon. Jan w ap lage l la li pap bon non. Priye Bondye pou ti gason an, si se ti fi w ti limena priye. Pitit pa m pa ka nenpòt ki. M pa di pou l nenpòt ki, men ou pa ka pral fè timoun nan kale kò menm jan avè w. Oh, enben Jachou met men nan kòlèt mwen. Abe nan fè w pitit fi. Kouzen misye djòtam nèg yo banm djòtam nan fòm tire misye kanmenm paske misye te kenbem nan kwal ki gate mayo mwen ou konprann shit yo yo sorry man sorry man. Sorry man. Wè wè map kwaze avèw tande papa. Map kwaze avèw tande min. Wè wè map kwaze avèw tande min. Yo wè map kwaze avèw tande min vakabon. Ni ou menm ni Joseph map tire nou tou de tande min. Tenten m tap met nan figi w jodi a, ni ou menm ni madanm ou an. Gad on tenten mesye, misye ap banm presyon. Men dwa ma ou menm ti gason sa mache, ou wè misye a zam se lè ou prale dèyèl, kibò prale ankò? An kote w pran la? Jota m poko fè w anyen. Mwen kap mache sou ou koulye a. Vakabon. Tanm pale anpil la wi sa ok ou manje nou bagay ansanm. Pitit m pèdi apeti m. M pa konnen si se pil tenten yo banm lopital la but m pèdi apeti m. But m kontan wi. Men èske Sidjè ap kite m marenn pitit sa? Bon pitit, m pa menm konnen kijan m pral fè di Sidjè sa, I mean, m pa konn kijan l pral pran sa, m pa konnen. M pa vle pou Sidjè nan fache lè l vin tande ke mwen ansent. Li te fè yon pakèt tan avèk sè m nan, sè m nan pa t janm ba l timoun, m te vin ansent Sidjè, byen ke m te wè l t ap blame mwen, blablabla, ou m te gen doulè m pa t di l sa jiskaske m pèdi yon timoun, but m pa konn sa pou m fè non. Tann mwen. Kòman pou l fè pa kontan ou pa konn kòman l pa e ou menm ki te koz fanm li an pa t ka fè pitit pou li? Non, se pa sa, but jan m di w la m pa twò lontan ke m pèdi yon timoun. Oh oh. Yeah, ok, m ap pale ak Sidjè. Machè ban m afè m tande. Si w vle m fè manman m pale avè l, m ap fè l wi. Paske w konn manman w pa la. No, it's okay. Nenpòt desizyon Sidjè pran, m p ap gen pwoblèm. Ok, si l konnen l pa t prè pou yon lòt timoun, se pou l te mete yon sachè nan bagay li an, epi kounye a nou t ap anfòm. Ou ouvè pye w ba li, se nèg ou l ye, pitit tonbe pou l degaje pou l pran pitit li an. Oh oh. Ya, ok, m ap pale ak Sidjè. Machè ban m lapè m tande. Si w vle m fè manman m pale avè l, m ap fè l wi. Paske w konn manman w pa la. No, it's okay. Oh oh. Nenpòt desizyon Sidjè pran, m p ap gen pwoblèm. Kòman nenpòt desizyon l pran? So si l di w pou retire l ou pral retire l? No, si l pa vle kanpe avè m ak timoun nan, m ap bat bouda m yon bèl fanm byen kanpe konsa m ye. Si si valè nèg, gen twòp nèg k ap kontan okipe pitit li. Kounye a pou w kanpe sa, w ap rann mwen menm bagay m konn fè yo, vizit doktè, pa gen pwoblèm. Ou gen konsyans se vizit doktè konn ban m. Non men ou konnen m gen pitit. Sa se yon lòt bagay. Oh, mwen al lakay, m al chanje m pou m al pale a Sidjè. Pale avè l, fè m konnen sa l di wi. M pa menm al pale avè l lakay la menm pou l pa, pou si l fache pou l pa leve vwa l. M ba l yon ti pak. Ti pak douvan. Si l ap fè frekan gen moun a rele 911. Ya rele polis pou li. M te trè kontan wè l manman. Oh mwen menm tou cheri. Ah bon pou m bay. Ah m pa ka pran la non cheri. On ti bouyon pou fè m. M ap pran ti bouyon pou w love. Ok. Vini non! Poukisa w ap kouri a? Madanm Antwal! Ha? Ba sa menm. Madanm Antwal! Madanm, vini ma... Gade pou sa fi ap kouri a. Madanm Antwal! Ha? A sa n ye? Chè, madanm Antwal vini! Madanm Antwal! Ha? An ba sa n ye men. Kite bagay sa yo men, kounye a tout moun pè m men. Ha? Sa nèvan men. Ha? Sa nèvan men. Gade kote m manke pèdi lavi m. Oh, dènyèman l manke. Li manke tire bout pa l. Oh, kounye a m pral pèdi lavi m tou. Oh oh! Gade yon nèg mesye. Sa gen la. Nèg la e. W ap eseye kraze vant lan. Bòdè. M sot fè yon seri de bagay la. Ou konnen nèg lou? Non, non, ou te konn ti afè w lan. Depi lontan ou te konn ti afè w. Sa k gen la menm? Sa k regle? Monchè, m fè yon refleksyon menm sou sa n te pale avan yè a menm. Oh, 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 kisa ankò? Kisa ankò? Ah monchè, ba ou di m kite bari. Oh, ok, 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 lè m te lakay ou a. Monchè, ou konn sa m ap fè? M ap chanje latrin. Ah, monchè, m di w sa brother, si w fè sa, m ap kontan anpil man. Kakou wè sa w di m nan man, m chita man ap panse, m ap bay bagay sa yo vag man. Kakou, wè bon, wè bon, pou m ba w verite menm zam nan, m ap vann. Oh, frè m, ou fè kè m kontan, ou fè kè m kontan. Ou wè si w vrèman kite sa man, man, m ap kontan anpil. Eh, ase, ban m di w. E nèg ap antre nan laj. Epi ban m di w menn, ki jan w fè konnen madanm mwen ansent menn? Ah monchè, ban m di w menn, gen de bagay menn, fi a kapab ap prepare yon fason pou l di w sa menn, men l pa jwenn tan an menn, ou twò okipe deyò a. Sa vle di madanm mwen di w l ansent, li pa di m sa menm. Monchè nou pa fache pou sa non. Non monchè, oh monchè. Bon, li bon wè m ba w sipriz la. Ya menn, ou pral gen yon bebe menn. Se poze menn. Chwa sa wè w chwazi w fè a. M pa panse m pa konn anyen non. Ah monchè, m konnen w kontan, ou kontan. Non ah monchè. Ou kontan, ou kontan. M ta renmen fè yon ti gason. Ah brother e Bondye ki bay. Wi m ta renmen fè yon ti gason. Ok, sa l ba ou a ou pran l, ou renmen l ba l tan. Men m ta renmen konnen ki plan manzè genyen, èske se yon sipriz li pral ban mwen. M ap pwopoze, ah m kontan. M konnen w bon pou sa. Monchè, m p ap rete, ou konnen m te jis vini. Anrejistre pou Jim nan la, ou konprann? Oh! W ap kase tou? 2020 monchè, fòk bagay yo. M sot fè yon bagay la. Yon ti panyòl yo ap pwopoze yo, yo konn ap tcha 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 tcha. Bòdè yo ban m boul la bòdè. San pale! Tach! Djòlè pa gen fason pale. Non, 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 pa fè sa monchè. Met kò m deyò men. Yo Gérald, mèsi wi zanmi m. Pa gen pwoblèm menn. Ou te ka fè menm bagay la pou mwen. M te ka nan sitiyasyon pa w la tou. M pa p rele w Gérald ankò, m ap rele w mon konpè. Mèsi anpil. Alright man. Ah! Lè m pa la papa, fò w pot kòb ba fi a. Ale poze. Oh! Baby! Chéri! M swaf dlo la baby. M sot kale ti mesye yo nan pak la la. Sa w genyen? Bon sipou m chéri. Bon wè jwèt. Vini chéri, vin chita. Oh oh. Oh oh baby, sa k spesyal konsa? cheri, jodi a? Sa m gen menm? Pale avè m. W ap fè m timid. Sa m gen? Ou pa bezwen timid cheri, sa w t ap tann nan rive. Kisa baby? Mwen pral peze jodi a, tann mwen map vini. Oh oh! Sa cheri ap di la? Sa gen baby? Sa w tap tann nan rive cheri. Oh! Chanpay? M fè kèk kòb baby. Ou vèl? Wi cheri. Oh oh! Ok. Kisa m dwe la? Tann cheri, ou pa ka tann? Ok. Bon, madanm mwen di la nan ba pete pete zafè a yo. Ah! M pa konn sa l ye. Ok. Cheri, pa lave m, w ap fè m fè yon ekip bagay. Ok cheri, kounya m pral di w sa m t ap di w la. Mèt kenbe m. Cheri m ansent. M gen yon mwa cheri. M te gentan di zanmi w lan sa men m pa t ko di w sa. Kisa? M espere w pa tounen m pou sa. Kiyès ki di sa? M te gentan Oh! Gérald? Ah! Ban m di w, ou pa konn sa w fè? No. M pa ko al lopital. Ban m di w ba ou. Di doktè a pou mwen, se yon ti gason m vle, tande. Ti fi m vle cheri. Ah! Nenpòt sa l ban m, m ap pran. I love you cheri. I love you more baby. Baby, ban m di w. Ou wè kounya? M ap kite tout vagabon. M ap kite, m ap met zam atè. Cheri, bon nou te lakay la byen pwòp, poukisa se jis la ou mennen m just pou di m yon pawòl? Ah, m te just anvi pran yon ti lè, apre sa m di ok, ban m di w tou vin kote mwen. Sa k enpòtan konsa mezanmi? Pou m lakay la men m lakay la ou pa ka di m. M te bezwen pran yon ti lè, apre sa m di pandan m la, ban m tou rele w pou vin kote m, paske sa m gen pou m di w la m pa konn kijan w pral reyaji, si w pap fache. Paske m pa wè kijan pou m di sa, nou pa t vrèman pale, depi lè m fin pèdi timoun nan, nou pa t pale si mwen bezwen yon lòt. Sa vle di la cheri ou ansent? Poukisa m ta fache pou ansent ou ansent cheri? Bon se sa m ap chache, nou fin pèdi yon timoun deja. Nou pa t chita pale, m pa t konnen kijan w ta pral reyaji, se jis sa fèt rapid. Sa m ta fache a la? Nou pèdi yon timoun kounye a w ansent kounye a ou panse se fache m ta pral fache? M pa konnen cheri. Ah cheri ou menm pran twòp tan pou w gentan di m sa. Depi lakay pou te di m bagay la, ou fè m konnen jis vin la nan pak la pou vin di m ke w ansent. On bagay m ap chache anlè m jwenn li atè cheri. Ah cheri, what? Oh, fò m al rele Joe pou m bay koze sa men. M di m pral papa ankò men. Oh, oh, Bagay menm fò rele Joe pou di. Oh, se bon se nèg la patnè m kiyès pou m rele. Fò m rele Joe m di Joe bagay la men. M te vle konsa sa fè m plezi paske m ap bay tèt mwen pwoblèm, mwen di nou toulède pa t pale de apre m fin pèdi Pwoblèm cheri, ki pwoblèm pou ta genyen? Bon se sa n ap chache, sa m t ap chache, nou pèdi premye a, n ap fè yon lòt koulye a. Men pa bliye m pa ka pede strese tou non. Cheri, m kwè mwen si w pa t gen pwoblèm nan sa. M panse l t ap deranje w. Oh mezanmi, sa m t ap tann ou cheri. M ap met zam atè, paske m pa wè yon ti ah sa bon gason fi nenpòt sa Bondye banm. Byen kontan cheri paske m pa t renmen bay zam sa nan kont tout lasenten. Gade wè, m pral bre boutèy sa a mwen menm. Non cheri pa fè pati, fè pati moun mwen renmen mwen tou la. Cheri m pral swa, m pral byen fè l avè w. Nan non Jezi, paske nan de twa mwa, m p ap ka ba w pòz vre. Aswa. Ki koze sa menm? Sak pase madanm mwen la? Depi talè l soti li pa janm antre. Sak dwe pase? Nou wè kèk pwoblèm li dwe genyen deyò a mesye. Kèt! Li pat konn fè sa non men. Cheri, cheri, m ansent. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Mwen pral papa. Pale avè m. Mwen Jotan. Kiyès ou ye? Jotan. Kraze bal. Padon. Mwen sa pase. Jotan pèdi je mesye. Mwen tire Jotan. Mezanmi Mèsi a tout moun ki subscribe avèk chanèl nou an kap sipòte nou ki toujou gade feyton nap fè yo nou konnen bagay yo pa dous bagay yo di pou nou fè ti feyton sa yo pou nou se tan nou pèdi kite travay nou pou nou fè feyton sa yo. Nou gon nèg la ki ba nou sipò l anpil e k ap sipòte nou anpil, ki toujou la avè nou. Videyo sa m fè l espesyal se pou misye menm, pou m ka di tout moun ki nan paj mwen an, si nou se fan mwen, si nou ka fan misye tou, paske misye ki ba nou anpil kout men pou nou rive kote nou ye a la. Non misye se Jotham Gabel. M ap montre nou paj misye a nan videyo a pou n al subscribe. M ap montre nou kijan pou nou subscribe. M ap montre nou nan videyo a. Yo, pa w pale m mal, man. Ah, monchè, m pa pale w mal, se moun yo m ap voye al subscribe. Sa w di moun yo mal de mwen? Ah, monchè, oh, m se bo gason, tout moun konn bagay sa, tout moun konnen m se yon flannè. Tout moun konn sa deja. So, wè mesye sa, feyton sa, malè. Make sure nou gade l, share, pataje, voye di zanmi nou. Moun andeyò lakay nou, met minit pou yo, met kat pou yo, si se Chili yo ye, si se Sendomeng yo ye, si se Ayiti yo ye, sa w t ap di moun yo de mwen menm? M ap voye moun al subscribe channel ou a man. Oh, ay bon nèg ou ye man. Ok, al abòne a channel la ki se Joe Gabel, ok, channel sa, gen anpil bagay sou li, nou gen feyton avèk Ti Jeff. Oh, kòmsi, talè, talè, talè. Kòmsi nou fè tout ti bagay sa yo san mwen menm? Sorry, tande, tande, tande. Ou wè fi sa? Se madan CJ. Se matant mwen. Wi. Se kouzin. Pale, tande. Ebyen, kite m tande. Timoun, sa se aktris pa nou an, Chachou. Pa bliye al abòne avèk, nou pa, I mean, nou pa ka lage neve m konsa, non. Sa se neve mwen, al abòne. Paske li fè mizik, li fè bèl feyton, e pa sèl nan move sèl li ye. L ap byen pase, wi. Joe Time Gabel. E mwen, wi. Pa gen lòt. Ben, m ale wi. Ey, tande, tande, tande. Ou wè lòt semèn nan? Nou pral vin yon bagay malè. Wi, rèd. Malè. Pi rèd ke move sè a. Gade, bagay sa pral move anpil. Sere kozo. Sere kozo. Oh, shit. Gen plis bagay k ap vini. Mwen menm ak Joe Time, nou pral travay sou plis pwojè. Mezanmi, CJ, ah, nou pral fè yon pakèt bagay. Ok? Ou pa egare, ou konn sa pou fè.